Tonnè boule m. Ekri sa m di la. Depi nou desann cha a pou nou pran m. Depi nou desann cha a pou nou pran m, m ap fè patwouy la kado 50 mil dola ameriken. Men bon se ranse m ap ranse lè m ap di l. Depi nou desann cha pou nou pran m, nou fè 50 mil dola. Desann cha, kòmsi ou wè kote m chita devan kay m chita la, pou nou desann, pou nou desann cha pou nou vin arete m. Paske depi se avèk ti bagay lèd la nou vini n ap kraze, nou p ap jwenn mwen. E depi nou vini n ap kraze, men ti bagay lèd la ap kraze kay. Bou, ap vide kay moun atè, mwen m gentan jis anndan. Chèf, nèg yo met pye yo atè wi. Manti! Yo pa met pye yo atè, chèf, mwen di w nèg yo met pye yo atè. Epi lè m vini, a, nèg yo pa t met pye yo atè, chèf. Nèg yo e vakam y ap fè. Nèg yo ret nan cha y ap tire. Pou di mwen, mwen jis anndan la, nou al kanpe deyò sou lari a n ap fè videyo. Bon, m gentan di m ba nou lari a deja. Tout lari Dèlma pou nou nèt wi, m pa bezwen non mwen menm, m ba nou l wi. Kounye a, ann kanpe dandandan, ann fè kò a kò. Nou nan pwen A, nou nan pwen B. Epi n ap fè pwogresyon. Gwoup pa nou ap pwogrese, gwoup pa m nan ap pwogrese. Epi nou ap goumen kò a kò atè a. E pa konsa pou m mouri, mesye. E pa konsa pou m mouri. E pa konsa pou nou arete m. Si nou pa met pye nou atè pou nou ban m yon vye bal, depi nan kou m al lopital, kòman n ap fè pran m? Si n pa met pye n atè pou n kole yon bal nan tèt mwen, pou n pran m la, pou n ban m nan tèt, kote n pral pran m? Kache anndan cha epi vin ap ranse, kounye a mwen menm pou m okipe nou k ap tande Theriel, k ap sòt pèp la, pou m pa fè pèp la wè klè. Kounye a nou fè pèp la, nou fè pèp la kwè gen operasyon k ap fèt, kòmsi pou n ap bay pèp la espwa. N ap bay yon pèp espwa, tandiske gen posiblite pou nou dyaloge pou n met lapè nan peyi a. Sèl dyalòg ki ka rezoud sa k gen la. Sèl dyalòg. Sèl dyalòg. Aprè, whatever moun ki met pye yo atè la, e cha k blende e pa kò nou k blende. E cha k blende m di nou, e pa kò nou ki blende. E nou wè lè nou kwè nan cha a twòp, n avanse twòp, nou wè lè n pa ka sòti, nou wè kòman sa fini. Sispann bay peyi a manti, ann pran wout dyalòg. Sispann bay peyi a manti, ann nou pran konsyans. Sispann bay peyi a manti, ann nou rekonsilye, ann nou padone, ann nou dyaloge, ann nou viv ansanm pou nou ka bay peyi a lapè. Mwen fatige! Jimmy Cherizier Barbecue fatige! Y ap vyole jenn gason an Repiblik Dominikèn, y ap vyole jenn fanm. Chaje sosyo-pwofesyonèl ki kouri kite peyi a paske nèg Viv Ansanm t ap plede kidnape moun. Jodi a nèg Viv Ansanm yo pran konsyans, yo kidnape twòp moun, yo tiye twòp moun, yo detwi twòp moun, yo menm yo pran konsyans, yo di yo p ap fè sa ankò. Nèg Viv Ansanm yo pran konsyans, yo di kidnaping fini. Jodi a, gon paran yon timoun ki te rele m. Mande paran timoun nan si sa pa rezoud. Jodi a, tout Viv Ansanm, thank you, met tèt li ansanm pou nou fini a dosye kidnaping nan peyi a. Jodi a, nèg Viv Ansanm pa ka kontinye ap fè moun kouri kite peyi a ankò. Viv Ansanm vle met tèt li a pèp la pou nou ka rekonstwi peyi an. Nèg Viv Ansanm ki te koz moun ap kouri kite peyi a. Jodi a yo pran konsyans. Jodi a yo bezwen rekonsilye avèk nou. Jodi a yo bezwen nou padone yo. Jodi a yo bezwen chita pale avèk nou. E sa m ap fè la pou Viv Ansanm? M ap pale avèk nou. M ap reponn kesyon. M pa gen foli sipèsta. M pa gen foli sipèsta. Kite peyi a pou n wè. Nou pran konsyans. nou rekonsilye, gen dyalòg, gen padon, gen lapè, gen sekirite, gad si n ap wè m live la pou m vin ap pale. Kite m gade m wè dyaspora ka retounen antre nan peyi a. Moun ap fè biznis, lavi reprann. Nou pa wè si Babekyou ap gen foli vin sou entènèt vin fè sipè sa.